Robertson, nan mitan yo Raoulson Mérisme, dèyè mikwo yo pou sèvi w PRR Guerrier Dieuseul, plis mwen menm Robert Celine di Bob C, l'original, le vrai, l'unique en son genre. Bonjou Greg Reginald Raoul, bonjou PRR, bon week-end. Bonjou Bob C, bonjou Grégory Lubin, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou tout moun e bon week-end. Bonjou Dieuseul, bon week-end. Bonjou Bob, bonjou Pierre Renel, bonjou Grégory, bonjou Reginald, bonjou tout moun, bon week-end. Kèk nan prensipal enfòmasyon n a va gen pou n devlope pou ou maten an nan jounal lan. Premye minis peyi an, Doktè Jacques Guy Lafontant, kalifye de patizan nòt minis jis la sou dezinyasyon jij enstriktè sou dosye fon Petwo Karibe a. Chèf gouvènman an presize reyaksyon minis jis lan vini nan peryòd kote Ayiti t ap resevwa reyinyon chèf deta avèk chèf gouvènman peyi manm caricom yo epi siyen yon akò avèk FMI ki se Fon Monetè Entènasyonal. Dola franchi ba 66 goud lan depi avanyè mèkredi an, sitiyasyon ki kreye yon fwa ankò panik sou mache an. Nan konsèy minis semèn sa, egzekitif la adopte yon arete pou egzije tranzaksyon yo fèt sou tout teritwa nasyonal la nan monnen lokal la ki se goud. N ap retounen sou enfòmasyon sa, antouka etranje yo dwe travay an patenarya ak Leta ayisyen, respekte limit yo, piske dosye Petro Caribe an se yon dosye politik, daprè Premye minis Jacques Guy Lafontant. Minis finans lan Jude Alix Patrick Salomon anonse gouvèneman an pa vle monte pri pwodui petwolye yo sou mache a. Toutfwa gouvènman an ka toujou monte pri yo chak fwa li nesesè, daprè minis Jude Alix wi Patrick Salomon. Gouvènman peyi Japon an bay Ayiti 17 milyon dola ameriken pou finanse diferan pwojè sou jesyon fatra, ris ak dezas. Pwotokòl akò a siyen ayè jedi a ant minis planifikasyon Aviol Fleurant, reprezantan PNUD lan ann Ayiti ak anbasad Japon. Okazyon pou minis planifikasyon an te raple èd entènasyonal la dwe rantre nan kad priyorite gouvènman an. Don sa reprezante volonte gouvènman japonè a pou akonpanye administrasyon Moïse Lafontant pou rive nan devlopman dirab la, selon anbasadè Japon an ann Ayiti, Yoshiaka Hata. Youn nan pòtpawòl prezidans lan demanti enfòmasyon jounal Miami Herald ki fè konnen prezidan repiblik lan ta derefize al patisipe nan yon rankont wo nivo ki t ap fèt Nasyonzini 28 fevriye pase an sou epidemi kolera a. Lucien Jura anonse reyinyon an repwograme pou yon dat ki poko fikse. Toutfwa, pòtpawòl prezidans lan fè konnen absans prezidan nan reyinyon an pa gen ankenn rapò ak pozisyon MINUJUSTH fas ak pouvwa. Lapolis fè divès entèpelasyon manm enstitisyon li an ki ta enplike. Sektè sa a enfliyanse ekonomi peyi a. Nou pral wè tou sa ak Davidson Saint-Fort. Maten an nan diferant ribrik nou yo, jounal la ap louvri kòm dabitid avèk madam Chrisnette Saint Georges depi nan UHM, Unité Hydrométéorologique peyi Dayiti. N ap gen pou n rejwenn Shelove Perrin pou jou pou jou, dat pou dat. Aktyalite entènasyonal edisyon se pral ak Anjmy Guerrier Torchon. Paj kiltirèl edisyon an, Gongon Bòs Madichon, Jacques Adler Jean Pierre. Nan mitan jounal la, nou pral konnen kouman vil pwovens nou yo leve ak korespondan pèmanan nou yo. E kanè espòtif edisyon se pral apati 7 è 30. Vwala zanmi kamarad de partou, Ayisyen, Ayisyèn, peyizan, peyizàn, se enfòmasyon sila yo ak divès lòt n ap gen talè pou n vin devlope pou ou maten an nan senkyèm epi dènyè edisyon Gran Boulva Mondyal lan, premyè okazyon pou semèn sa a. Karayib FM, Fòs Kadran, Ri Chavann, Pòtoprens, 5 è 14 minit nan maten. Manmi Prelè, ou pa sou Karayib, ou pa sou nouvèl. Gade Pè Kongo, si. Nou maten an pou dènyè edisyon an. Premye minis Jacques Guy Lafontant kalifye de patizan nòt MINUJUSTH sou deziyasyon jij enstriksyon sou dosye fon Petwo Karibe a. Chèf gouvènman an presize reyaksyon MINUJUSTH la vini nan yon peryòd kote Ayiti t ap resevwa reyinyon chèf deta avèk chèf gouvèneman peyi manm caricom yo epi siyen yon akò avèk FMI, Fon Monetè Entènasyonal. Etranje yo dwe travay an patenarya ak Leta ayisyen, respekte limit yo, piske dosye Petro Caribe a se yon dosye politik. Pawòl chèf gouvènman an, Doktè Jacques Guy Lafontant, nan mikwo kolaboratris nou, Orpha Dessources Barthelmy. Yon òganis entènasyonal pa ka panse l vin ann Ayiti epi pou l fè de deklarasyon patizàn. Paske sa se yon dosye ki hotman, eminamman politik. Di m si yon òganizasyon ayisyèn ka al Ozetazini epi di fè nenpòt ki deklarasyon fas a gouvènman ameriken. Èske yon òganizasyon ayisyèn ka al an Frans, li fè nenpòt ki deklarasyon fas a gouvènman fransè a? Li pa kapab, non. Ebyen, nan peyi Desalin avèk Pétion Christophe lan, sa pa ka fèt tou. Il y a des moyens diplomatiques pou yon seri de bagay fèt. E kòm nou di li, nan nòt de près ke ministè dè zafè etranjè bay, se yon moman trè sansib, kote ke nou gen de chèf deta e de gouvèneman ki ann Ayiti, kote ke Ayiti fin siyen akò avèk Fon Monetè Entènasyonal, epi kòm pa aza, yon nòt konsa tonbe. E nou konnen ke dosye sa a, ki sa k kache dèyè l? Nou menm Ayisyen, nou pa ka foure bouch nou nan bagay etranje konsa. Mèsi. E nou menm Ayisyen k pa konn wòl nou wi. Ayiti se manm fondatè Nasyonzini ke l ye wi. Malerezman, nou te gen, nou t ap fè dezòd nan peyi a. Epi gen dirijan ki te mande yo pou yo te vini. Men menm lè yo vini, yo pa vini pou yo fè sa yo vle non. Fò yo travay avè nou an patenè. Paske se yon pèp fyè wi Ayiti, Ayisyen ye. E se yon pèp souveren tou. Nan kad pa egzanp lajistis lan, n ap chita avèk yo pou n di men ki refòm nou bezwen yo ede nou pou yo ka fè. Men se pa foure bouch yo nan yon seri de bagay de fason ki pa opòten. M ap reprann li ankò, dosye Petro Caribe an se yon dosye ki eminamman politik. Vwala, Premye minis Jacques Guy Lafontant, Dessalines, premye minis lan ki sanse monte la, e nou te panse ke dirijan yo pa pale konsa nan sitiyasyon avèk entènasyonal la, e se yonn nan ra fwa, e Bob Guerrier, nou yon otorite pale konsa nan kad yon sitiyasyon de konfli avèk yon òganizasyon entènasyonal. Bon, m pa wè l, jan w di l, Dessalines li monte l, donk li fè yon reyaksyon responsab, li reyaji an responsab, donk se sèl peyi vrèman, yo kòmante tout bagay ki gen rapò entèn avèk peyi an, epi si n ale nan fon tou, nou menm tou, nou otorize nou kite yo pyetine nou jan yo vle. Gen de bagay ki fè sa, gen blankomani, depi se blan an, fòk mwen koube. Se la peur du blanc ki frape anpil nan dirijan nou yo trè souvan. Epi dezyèm bagay ki fè sa tou, non sèlman pè blan an, gen enterè pou yo pè blan an. Paske gen anpil nan yo, pòs yo okipe a, se filyè blan an ki fè yo okipe l. Men tou, yo sekrè yo tou lakay blan an. Yon deklarasyon tankou deklarasyon Doktè Jacques Guy Lafontant an, ou ka konte sou dwèt ou wi pou jwenn konbyen moun k ap dirije ki se otorite responsab ki kapab fè yon deklarasyon konsa pou l pa gen konsekans dèyè l. A wi, sa enpòtan wi. Si w nan dwòg, ou nan tout malpwòpte, Blan an gen dosye w, moun ap lonmen non w maten, midi, swa. Kèlkeswa sa w okipe, ou pa ka fè yon deklarasyon konsa. Otomatikman ou fè lanmèdeman w kòmanse. E la wi, lè w bezwen gen respè a, gon prensip pou bay tèt ou. Donk, se byen mwen souvan gen de entèvansyon ke w konn wè entènasyonal lan fè, dèfwa ap mande èske w menm, kisa w rete ankò kòm souverènte de pèp? Antouka, se pa pozisyon opozisyon. M te pran premye pwen an, m di w gen de pwen fè sa. Dezyèm pwen an, zanmi oditè ap konprann paske gòj la poko fin kòrèk nèt. Dezyèm pwen an se ke lè ke blan konn tout kout mal taye ke w fè, tout fanmi w, koneksyon w se lakay li yo ye. Madanm, pitit, tout bagay sa yo, se li, li konn vi w menm. Li konn tout afè w. Donk, l ap difisil wi pou w fè dè entèvansyon paske otomatikman w fè l, l ap manke w. E li konn sekrè w, sa fè ke anvan w wè yon peyi tankou peyi Lèzetazini, anvan l manke yon moun degaje viza l bloke. Se paske l konnen gen de moun nan peyi an ki pa ka fè yon mwa pou yo pa pile Lèzetazini. Y ap gen tout nostalji di mond. Otomatikman yo gen yon kontrent sou sa. Men gen de moun tou, l ap defann enterè peyi l, li pa kè de desizyon Etazini nan kesyon afè koupe viza. La, fòk ou analize l, fòk gen de sans, fò w pran sans byen pou analize yon parèy deklarasyon. Deklarasyon chèf gouvènman an, Guerrier. Gen anpil prezidan de la Repiblik ki pa ka fè yon deklarasyon konsa. Ki te pase kòm prezidan oubyen ansyen prezidan, ou ta peye yo pou fè deklarasyon menm jan avèk Doktè Jacques Guy Lafontant, yo p ap kapab. Yo p ap kapab. Men bon, tout depan de kote w kanpe. Wi, tout depan de kote w kanpe. Gen de moun la ki ap di ke Belen Jis gen rezon. Wi. Wè, paske nou gen yon pwoblèm ki poze, y ap pale de gaspiyaj lajan leta, sa fè lontan, men pa gen anyen ki fèt sou sa. Donk, w ap jwenn moun ki te di, menm jan te gen yè a, te genyen moun gwoup kòman, 4 desanm? Wi. Ki te di ke se pa enpòtan pou te gen kesyon rapèl de anbasadè Ayiti a nan Nasyonzini, e tou sa. Epi, bon, gen moun tou k ap di, ben, lè prezidan Martelly, se yon anbasadè ki te vin di, kòman, li pa ayisyen? Wi, wi. Se ayisyen li ye. Wi, bon, lè sa, tout moun ki te pwòch Michel Martelly te kontan. Wi, se sa. Donk, tout depan de kote w kanpe. Kote w kanpe, w ap wè ke misye pale an moun serye, epi lòt kote a, w ap di non, li pa gen rezon. Wi, chak mesaj, gon moun byen detèmine pou pòte l. Wi, se sa. Gen de moun ki t ap konn pale de enjerans, se koulye an pou yo menm se yon antrèd, pa egzanp, genyen André Michel li menm, yonn nan dirijan opozisyon, misye, daprè prensip koperasyon entèjidisyè yo, pozisyon Nasyonzini atravè Minijis lan kòrèk sou dosye Petro Caribe an, e se deklarasyon pòtpawòl opozisyon demokratik inifye a, Mèt André Michel, militan politik lan, li voye jete deklarasyon kèk otorite ki ap denonse yon fòm enjerans alòske yo bezwen sipò lòt peyi pou aboutisman pwosè sou dosye Fon Petro Caribe an. Nou envite w. Men m pa vle tou gen kontradiksyon ant sa m te di yè avèk sa m di jodi a, pou moun pa konfonn li. Yè, mwen menm, sa se deklarasyon yon chèf leta fè ki angaje l, mwen menm yè ke mwen te di, e m ap repete l, nan konjonkti Ayiti ye la, yon konjonkti ekonomik osi frajil, e vin jwenn yon kriz politik ki fragmante jan l fragmante an, mwen di, de tak o tak avèk lentènasyonal, li p ap tèlman jwe an favè Ayiti. E sa fè ke mwen m te di ke piga n al kreye pwoblèm kote k pa gen pwoblèm. E se pran kontèks jan m te di l yè a wi, pou moun pa di ke sa m te di yè lan avèk sa PM nan di jodi an, gon pafèt kontradiksyon, se pa t nan sans sa ke m te di l. Mwen kounye a mwen menm, m vini jodi an, on chèf gouvèneman ki vle fè konnen ke on eta souvren, on peyi endepandan, gen de zafè entèn peyi an k ap trete, entènasyonal lan pa ka antisipe ladan l. Mwen di se yon deklarasyon kouraje, responsab, yon chèf gouvèneman ke l asime l. Donk m pa vle gen konfizyon. E koulye a nou pral tande, nou pral koute Mèt André Michel, pòtpawòl opozisyon demokratik inifye an sou dosye sa a. Nou konstate ke gouvèneman an li antre nan yon veritab bradfè avèk l'ONU pa rapò a yon deklarasyon Minijis fè sou dosye a, kote l salye le fèt ke gen jij denstriksyon k ap travay sou li. Mwen kwè ke reyaksyon gouvènman an li pa kòrèk. Sa, se pa sa yo rele enjerans. Enjerans se sa Kenneth Merten te fè lè l t al nan Palè Nasyonal, li te di Martelly pa ameriken, se ayisyen l ye. Se sa ki enjerans. Men le fait par l'ONU d'intervenir dans un dossier de justice, un dossier de justice ki gen rapò avèk blanchiman des avoirs, avèk koripsyon, avèk trafik dwòg éventuellement, ce n'est pas une forme d'ingérence. Haïti a ratifié la Convention des Nations Unies contre la corruption. Et les États membres de la communauté internationale se sont engagés ensemble pou yo konbat la corruption lakay yo et à travers le monde. C'est-à-dire que il est dans le mandat des Nations Unies pou li entèvni nan yon dosye de koripsyon, parce que la corruption c'est une infraction transnationale, au même titre que le blanchiment des avoirs, que le trafic de la drogue. Sa vle di c'est tout à fait normal. Et aujourd'hui en Haïti, il y a le principe de coopération judiciaire qui est admis, le principe d'entraide judiciaire et policière qui est admis. Aucun État, aucun pays ne peut combattre seul la lutte, la corruption. Elle n'existe pas. Aucun État ne peut combattre seul le blanchiment des avoirs. La France oblije konbat li de konsè avèk Lèzetazini. Lèzetazini gen de ankèt l ap mennen, l oblije rele Lafrans pou yo travay ansanm. Le Canada travay avèk Lafrans ansanm. Majorite moun y ap arete dans le monde jodi a. pou blanchiman, pou koripsyon, ebyen se yon ansanm de peyi ki konpile enfòmasyon ki entèvni ladan l. Il n'y a rien de mauvais à ce que l'ONU kapab entèvni nan yon dosye de koripsyon, w ap pale de 3,8 milya de dola ameriken ki gagote, ki vole, se toutafè nòmal ke sa enterese les Nations Unies. Ce n'est pas une forme d'ingérence, ça fait partie de la loi et c'est normal. Nou siyen yon bann angajman kote nou angaje nou pou nou travay avèk lòt peyi nan mond lan pou nou eradike fenomèn sa yo rele koripsyon an. Pou mwen, l'intervention du gouvernement est mal à propos, ça a été une mauvaise intervention, e m pa konprann sa k ap pase. E m konstate ke Donald Trump te di Ayiti se yon espès de shithole country, sa pa t ap bay tout pwoblèm sa a. Yo pa t raple anbasadè Ayiti Ozetazini. E kòmsi m ta di w moun pa ka pale de Petro-Caribe kounye a. Panse ke petèt dans les jours qui viennent, Jovenel pral pran yon arete prezidansyèl pou l entèdi ni jounalis ni sitwayen pale de Petro-Caribe. Petèt se vers ça qu'on va. Bon, mwen menm mwen panse ke e sa se yon bagay ki pa gen okenn sans. E nou menm, nou bezwen sipò lòt peyi yo nan batay kont koripsyon n ap fè nan dosye Petro-Caribe a. Et je le dis, c'est la vérité, nous avons besoin du support des Nations Unies. Nou bezwen sipò tout lòt peyi yo nan batay n ap fè la kont blanchiman an Ayiti. Sa se pa yon kesyon politik, se pa enjerans, se yon kesyon d'entraide judiciaire pour combattre la corruption, le blanchiment, pour combattre les crimes financiers. Sa, li klè, nous avons besoin du support des Nations Unies, nous avons besoin du support de tous les autres pays dans le monde pour combattre ce fléau. Paske lè yon nèg vòlè yon kòb isi a, li gon kote l al sere l. Si w pa genyen kowoperasyon avèk peyi kote l sere kòb la, kòman w ap fè jwenn li? Brèf, pou nou, Jovenel Moïse est en train de faire obstruction à la justice haïtienne, il est en train d'essayer de bloquer le dossier Petro-Caribe. Ce qui est inacceptable paske dosye sa a, mwen di l plizyè fwa deja, se dosye tout peyi a. On peyi pòv, Pòtoprens anba fatra, elèv lekòl pa jwenn pwofesè, pwofesè pa touche, pa gen lekòl, pa gen lopital, peyi a gen tout kalite pwoblèm, de twa nèg kanpe nan figi nou, yo vòlè 3,8 milya de dola ameriken. Ceci est inacceptable et on va les juger et ils seront jugés. Yo mèt vole, ponpe, fè kriz kadyak, rele anmwe, ils seront jugés. Voilà. Ou wè menm kesyon nyans lan ke n t ap pale talè a la, men sa fè ke m kouri tounen sou sa m te di yè pou yo pa nyanse yo. Donk, nou bezwen yon pwofesè ki pa ni nan opozisyon, ki pa ni tèt kale, yon pwofesè neutre pou defini enjerans pou etidyan yo, pou nou pa plonje nan erè. Mèt André Michel di enjerans se lè Kenneth Merten te vin nan Palè Nasyonal, li di ansyen prezidan Joseph Michel Martelly se Ayisyen an. Se la lenjerans. Men sa k fèt la a pa enjerans. Men poutan, zanmi oditè, si e deklarasyon k te fèt la, bon m ap pran deklarasyon tou dènyèman. Responsab bid lan, se bid, Bank Entèramerikèn pou Devlopman, Luis Alberto Moreno, li envite lopozisyon pou yo pran plas yo abò karavàn nan. Paske selon konsta ke li menm li fè, karavàn nan c'est une bonne chose. Otomatikman li fin fè deklarasyon an. Des interventions flam atravè laprès pou di son enjerans total kapital. Men menm m menm vle kwè si entèvansyon k te fèt la a se te yon entèvansyon k te pwo pouvwa, entèvansyon kòman yo kontan le fèt ke yo chwazi yon jij sou kesyon Petro Karibe a, si l te pwo pouvwa, ou t ap jwenn de manm de lopozisyon ki kalifye l de enjerans. Men etan done ke kounye a, se sa m di w lan, kounye a, etan done ke li nan fason l epengle, depi w pale de Petro Caribe, ou wè moun phtk yo pi fò ladan yo, piske dènye rapò sa a sanse se yo l epengle nèt, li pwoteje yon bon bout lòt pati, menm jan senatè la t ap di l yè lan. Donk la a, pa de kesyon enjerans. Wi, pa gen enjerans. Ou te bezwen yon pwofesè, e koulye a nou pral rejwenn espesyalis nou nan relasyon entènasyonal, wi, sou kesyon enjerans. Wi, enjerans. Dakò. Fernando Estimé, bonjou. Bonjou, men m tande yon vwa, m pa konn si se vwa Remarè Jean Baptiste m tande a, m salye tout oditè Jean Baptiste. Sa se Bob, se Bob. Ah wi, m salye Pierre Renel René, m salye w Guerrier, men èske se Rere Mare m tande a? Se Bob, se Bob C. Ah Bob, ah ok, ok, Bob, mwen salye w Bob. Ok, dakò, Estimé. Bonjou mon frère. Bonjour, bonjour et bonjour à tous les auditeurs de Caraïbes FM. Wi, nou t ap chèche, paske ou te swete entèvni yè pa rapò a echanj genyen ant gouvèneman an ki raple anbasadè li nan Nasyonzini swit avèk kominike Minijis lan e genyen Premye minis lan ki li menm entèvni yè nan kad yon konferans pou laprès pou pale de enjerans de Minijis nan sa ki gen pou wè ak zafè entèn peyi an. Kounye a n t ap chache konnen kilè ki gen enjerans nan relasyon entènasyonal peyi ak peyi, kilè l kesyon denjerans? Bon, e pou dosye enjerans lan, pral gen yon ti pwoblèm wi nan sa k konsène Minijis presizeman. Alò semèn sa, e pandan yè ni avanyè, gen yon emisyon San Fwontyè ke nou te fè nan kad Minijis, nou te fè sou Minijis, sou rezolisyon ki voye Minijis isi an Ayiti, e nou te menm pale de ti akò separe ke yo genyen avèk Leta ayisyen. Alò, si anbasadè ameriken an fè deklarasyon Madam Suzanne Page fè yo, ou ka kalifye sa otomatikman san menm reflechi de enjerans. Anbasadè Lafrans lan fè li soti menm kominike a, otomatikman w kalifye l de enjerans. Men nan ka Minijis lan, se sa k rele ti lèt fen totalman an, ou pral gen anpil difikilte paske Minijis lan la, pa bliye misyon an, non misyon an menm. Lè yo mete jis la, jis la se pou appui à la justice en Haïti. E lè yo di apui a, alò e sa k gen nan langaj diplomatik la wi, trè souvan, mwen menm ki etidye diplomasi, lè m wè yon bagay ekri devan m, mwen gen yon jan mwen li l, paske tout metye yo gen jargon yo. Men moun ki lakay li a, ki se fransè l ap li, sa di li menm li li tèks la, li li tèks la an fransè. Mwen li tèks la, mwen li yon langaj diplomatik. Sètadi mwen menm, m ap konprann li yon jan, moun nan ap konprann li yon lòt jan. Paske mesaj ki pase a, mesaj la pa pase pou moun nan. Pa egzanp, nan kominote entènasyonal la, lòske y ap pale, pa egzanp, moun nan ap pale, li di w, cette situation est une situation préoccupante pour la communauté internationale. Moun k ap tande lakay li a, tande yon mesaj. Mwen menm ki se espesyalis relasyon entènasyonal, m tande yon lòt mesaj. Mesaj m tande a, se ke yo pa di sitiyasyon la preokipan, yo di sitiyasyon, lè yo mete mo preokipan, lè diplomat la di mo a, mesaj la gon jan mesaj la pase e l gon a moun li adrese ladan l. Donk mwen menm, lè l di sa, m ap di bon, dosye w kòmanse pran gran lari, kès rezonans lan kòmanse moute wo, kounye a dosye w vin sou tab gran nèg, e y ap trete l pou ou. Paske rezolisyon ki pran ann Ayiti, alò se sa mwen te di nan emisyon San Fwontyè la, rezolisyon an pran au titre du chapitre 7. Nasyonzini, lè l ap pran rezolisyon yo, li gen dwa pran rezolisyon yo sou 2 chapit. Gen rezolisyon l pran au titre du chapitre 6, sa konsène règlement pacifique des différends. Sètadi ki sa, li mande peyi a oubyen moun ki an konfli yo pou yo rezoud pwoblèm yo genyen an par des moyens pacifiques. Sètadi yo gen dwa negosye ansanm, yo gen dwa chèche yon akò, yo gen dwa voye yon medyatè, li gen dwa mande pou gen yon bon zofis ki fèt. Epi tou l gen dwa refere moun ki an konfli yo yon méthode de solution appropriée ke chat la rekonèt. Men gen yon lòt tip de rezolisyon Nasyonzini pran. Nasyonzini pran rezolisyon sa yo au titre du chapitre 7 de la charte. Sètadi lè sa, Nasyonzini bay tèt li dwa pou si ta gen pwoblèm tou, pou l ta kapab itilize koyèsisyon. Alò, lè nou itilize mo koyèsisyon an, moun ki lakay yo ap konprann sa rele pou yo kontrenn ou egzekite l. Ebyen, rezolisyon yo pran isi ann Ayiti, keseswa rezolisyon yo te pran nan kad minustah, keseswa yon sèl, alò se yon sèl ki pran, rezolisyon yo pran nan kad MINIJIS lan, yo pran l au titre du chapitre 7. E yo pran rezolisyon MINIJIS lan aprè rapò sekretè jeneral Ban Ki-moon te pran, sekretè jeneral Ban Ki-moon fè rapò l bay Konsèy Sekirite a. E Konsèy Sekirite a pran yon rezolisyon. Alò, trè souvan, kòman sa pase Nouyòk, lè Konsèy Sekirite a fin fè rapò li, E rezolisyon ap ekri, rezolisyon an negosye avèk diferan peyi manm Konsèy de Sekirite yo. E trè souvan, peyi ki pral afekte pa rezolisyon an gen dwa gen mwayen pa l pou l negosye oubyen gen zanmi pa l pou l negosye pou di ki bagay li renmen, ki bagay li pa renmen. Se sa. Pa egzanp, si yon bagay ap fèt sou Lasiri, yon bagay ap fèt sou Lakore di Nò, Kore di Nò byen avèk Lachin, li byen avèk Larisi, l ap di founi je gade sou mwen, kanpe di gen kèk bagay pou n pa fè. Lotrejou, m ap ri anpil, m wè yon rezolisyon Konsèy Sekirite a pran sou dosye Lasiri a, mwen di sa, pa gen dout sou li, se Al Jafar ki ede Larisi ekri rezolisyon sa, paske li menm se anbasadè Lasiri, l ap veye gren. Rezolisyon an pran, rezolisyon an vote reyèlman, men rezolisyon an se prèske l pa di anyen. Paske jan tèm yo itilize a, yo itilize tèm yo de manyè vag pou l mande on trèv imanitè de 30 jou an Siri. Premyèman, yo pa di kilè trèv la ap kòmanse, yo pa di trèv la ap fèt a ki moun. Donk, de fèt, tout moun ka entèprete l, ou gen libète pou w entèprete jan w vle. E se sa k fè tou Bashar el-Assad kontinye bonbade rejyon k rele la Ghouta oryantal la, kote li menase, e gen gwoup teworis, gen gwoup djihadis ki menase enterè l. Donk, li kontinye bonbade yo paske l entèprete rezolisyon an jan n vle, paske rezolisyon an vote de manyè vag. E la, mèt Estime, mèt Estime, mèt Estime. Kounye a, ann fè, tande, ann fè yon istwa long, vin trè kout. Otomatikman w te bay definisyon sa a. Depi n pale de apui, nou wè sipò, nou wè soutyen, e nou wè bourad tou an bon kreyòl. Men nan kesyon monetè. Bourad la, paske li menm, e manda l genyen an, manda a se yon manda Konsèy Sekirite, e sa m vle eksplike moun yo k ap konprann nan, se ke Ayiti se manm Nasyonzini. Nasyonzini. E peyi ki manm Nasyonzini yo gen obligasyon pou yo respekte rezolisyon ke Konsèy Sekirite a pran. E lòt bagay ki gen nan kad Konsèy Sekirite a, atik 39 de la Charte des Nations Unies, Charte de San Francisco ki egziste, ki kreye l'ONU an, cet article-là donne pouvoir de qualification au Conseil de sécurité. Sètadi ou menm ou gen dwa wè yon bagay li pa menase lapè e lasekirite entènasyonal, epi gran bòs New York di sa menase lapè e lasekirite entènasyonal. Paske Konsèy de sekirite a gen yon pouvwa de kalifikasyon. Men nan ka Ayiti a, sa k te dwe fèt, lè rapò a bay la, rapò a jwenn otorite ayisyèn yo, rapò a al jwenn gran bòs New York. Se sa. E rapò a rekòmande pou yo mete yon tèm a manda minustah, pou yo voye yon lòt misyon ki yon ti jan pi light. Lè yo di byè la light, sètadi l pa gen menm kantite alkòl lòt la ta genyen an. Sètadi se yon ti byè de second degré, men se yon misyon light y ap ba w. Ebyen, diplomat ou genyen nan Nasyonzini yo, se lè sa pou yo aktive rezo yo, pou yo di men sa ki inakseptab pou gouvènman ayisyen. Mwen menm, nan emisyon Minijis la, m di w bon, mwen menm, si m Nouyòk, yon bagay konsa, m ap refere m a gouvènman ayisyen an dirèkteman. Koute, rezolisyon an pa ka pran sou chapit 7 pou yon rezon trè senp. Paske moun ki aletranje, ki Barbad, ki Jamayik, lè l tande gen rezolisyon k ap pran sou ou, e rezolisyon sa yo pran sou chapit 7, sètadi menas a la pè e a la sekirite entènasyonal, Ayiti reprezante yon dezagreman pou lapè mondyal. Moun nan li menm li p ap enterese vin mete lajan n nan peyi sa. Li p ap enterese vin met kòb li nan peyi sa, l ap di se yon peyi ki nan tchouboum. Ayiti nan kontèks nou ye a, li pa t nesesè pou n gen yon rezolisyon ki pran sou chapit 7. Men sa se te travay diplomat ki reprezante gouvèneman ayisyen pou yo te fè lòbi sa nan New York, pou yo pale a moun, pou yo eksplike Nasyonzini, chapit 7 sa se yon chifon wouj li ye pou gouvèneman ayisyen an. Paske chapit 7 sa pa bay gouvèneman ayisyen anpil maj de manèv reyèlman. Paske rezolisyon, lè yo pran au titre du chapitre 7, ce sont des résolutions obligatoires. Sètadi Nasyonzini ap aplike l, grann pwisans ap aplike l, e si w pa dakò, y ap pran sanksyon kont ou pou yo aplike l jan yo vle a. Sètadi menm si se ta manu militari. Men pantan, Mèt Estime, m konnen ke ou metrize dosye entènasyonal la trè trè byen. Partant de cette hypothèse la, nan de entèvansyon yo, se kòmsi m anvi wè ke tou de moun yo, bon, ann pran Mèt André Michel, nan jan li menm li konprann enjerans lan nan kesyon sa a, nou anvi ba l rezon, paske de kiyè blanchiman darjan, e, alo, alo, Mèt Estime. Dakò, dakò, dakò. Toutafè. Se sa. Enben, men tande entèvansyon m nan. Dè ki è kesyon de blanchiman darjan, c'est au-delà des frontières, Ça devient un dossier international, que ce soit l'argent sale, l'argent venant de la drogue, etc., ou kapab menm kounye a la, lajan Petro-Caribe a vin sanble ak lajan sa a tou. Alò, mwen menm, nan kominike Suzanne Pete, jan mwen li kominike a, lè m li kominike a, mwen menm, premye reflèks ki vin nan tèt mwen, je connais Madame Page, Madame Page a travaillé à New York également. Mwen konn Madame Page, mwen konnen misyon MINIJIS lan, ki rapò li genyen avèk otorite ayisyèn yo. Premye reflèks ki vin nan tèt mwen, mwen di, ah, cette note de presse, ce communiqué est un acte inamical. Ok. Inélégance. E gouvènman, inamikal. Ok. E gouvènman entèprete l tankou sa reyèlman. Paske mwen menm, mwen konnen MINIJIS lan genyen des canaux de dialogue avèk gouvènman ayisyen an. Le fait que Èske se pa, Estime, èske se, di lèt lan inamikal, èske se pa twò fò, m plis ta vle sèvi avèk inélégance? Ebyen, jisteman, ebyen, sa k fè m ap pale w de canaux de dialogue yo. Ok. Donk, si gen des canaux de dialogue ki egziste, m panse sa t ap fèt a lentèn. Epi kontèks la te trè, trè diferan. Pa bliye, semèn nan, nan menm semèn nan, gouvèneman ayisyen an li menm t ap vann yon imaj a lentènasyonal. Wi, wi, wi. L ap resevwa somè caricom, li gen 12 chèf deta etranje nan zòn nan avè l. M panse moman an te on ti jan mal chwazi. Trè byen. E se sa tou petèt ki pwovoke enèveman. Wi, puisque les autorités haïtiennes sont pratiquement énervées. Se vre. Mwen gade jounal Miami Herald, rapò li fè, l di prezidan an di mouche pa tèlman kontan de sa k pase a. Donk, de fèt, gouvèneman ayisyen an di, bon, menm si MINUJIS pa t ap fè l reyèlman, MINUJIS t ap fè l, èske reyèlman se lavèy somè caricom kote n ap vann yon lòt imaj de peyi a pou sa t ap fèt, epi nan maten nou siyen yon akò stand avèk le FMI. Donk, le contexte en soi n'était peut-être pas approprié. Inapproprié, se sa. Men se petèt la ki fè tout mesaj la. Li menm, MINUJIS li menm, Madam Suzanne Page m ap di w, ki se yon vétéran de la diplomatie, èske l ap pran chans soti yon kominike konsa san bòs li a New York pa apwouve l? J'en doute très très fort. Ce qui se passe dans ces organisations, fò m di w, menm yon plim ki pou bouje, sou yon cha minustah oubyen le MINUJIS ki la kounye a, soti la pou l rive bò gran ri a, mwen prèske si gon moun New York ki apwouve lòd sa. Mwen prèske si gon moun New York ki apwouve lòd la. Donk, de fèt, si kon pour dire que le président est indisponible et est retenu pour d'autres activités, le président va envoyer le directeur général du ministère des Affaires étrangères. Li pa menm voye minis la, non. Li voye yon konseye de paran oubyen yon ti direktè al reprezante, alòske chèf de Leta w t ap tann. Mesaj la pase, yo konprann ke ou fache. Paske la, le gouvernement haïtien lui-même a réagi, e m itilize mo reyaji avèk desen. On a appelé l'ambassadeur d'Haïti à l'ONU, l'ambassadeur Régis. Wi, wi. Et le gouvernement haïtien n'a pas participé à la réunion sur le choléra, qui était une réunion de haut niveau. E reyinyon kolera te konsène dirèkteman Ayiti. Donk, kòm prèv de mékontantman. Mwen, pòtpawòl laprezidans lan di ke yo pa gen okenn rapò. Li di absans prezidan nan reyinyon sa a, pa gen okenn rapò. Wi, wi, men il faut interpréter. Ah wi. Si pa t gen kriz la, t ap gen reprezantan Ayiti nan reyinyon an. Tout à fait. Dakò avè m? Donk, si yo pa la, se yon mesaj ki pase. E lè w raple anbasadè ann Ayiti pou konsiltasyon, se yonn nan pi gwo nivo fache ou ta ka montre a. Sètadi, dezyèm reyaksyon pou w ta montre w fache a, se ekspilse Suzanne Péthus Wi, wi. Sètadi, pa gen lòt bagay ou ka montre ki pi gwo ke sa. Pa bliye, Nasyonzini se yon òganizasyon inivèsèl ki reyini 193 eta, e dosye Nasyonzini ap travay sou yo yo, se pa dosye sèlman ki konsène MINUJUSTH, se dosye ki konsène tous les secteurs d'activité de la vie mondiale. Se vre, se vre. Donk, Nasyonzini li menm, lè w bay mesaj sa New York, blan an gen de manyè l ka entèprete l li menm. Li ka di, bon, se vre, Madam Page genlè depase lòd li nèt, depase outrans li. Kominike l soti a pa mache nan gou otorite ayisyèn yo. Li fè otorite ayisyèn fache. Èske n pa ta ka jwenn yon jan pou n awondi lèzang avè yo? E lòt reyaksyon an, se yo menm tou pou yo di sa k fèt la tou, se yon jès ki pratikman reyaksyon an dispwopòsyone. Est-ce qu'on marche sur la tête par ici? Tout à fait. E la, Se de reyaksyon li ye, se de entèpretasyon li ye. Tout à fait. Donc, j'espère que le gouvernement haïtien, konseye diplomatik prezidan yo, m konnen l gen kèk, m konn Stanley Lucas, m konn Peterson Benjamin Noël, m kwè l gen Guichard Doré, menm si Guichard Doré pa sou sa, men l se konseye prezidan an tou, e minis afè etranjè la ki se premye konseye an politik etranjè prezidan an, paske le dossier là est assez sensible, et quand un diplomate dit assez sensible, je peux t'assurer que c'est vraiment, Ah oui, ah oui. Vraiment, quand il dit assez sensible, c'est pour ne pas faire de grosses vagues. Ah oui. Donk, evidaman, m espere gouvènman an konnen sa l ap fè a trè byen. Paske èske on mwa apre 2 mwa, l oblije revoye Régis lòt bò a? Paske dosye k ap diskite nan Loni yo pa konsène sèlman koze Minijis. Sa vle di se tout lavi entènasyonal. E lè Nasyonzini, l'organisation qu'on appelle l'Organisation des Nations Unies, c'est le siège du summum de la diplomatie mondiale. Se la tout gwo koze ap diskite. Se sa. Anbasadè Régis ap aple isi pou konsiltasyon. M espere anbasadè Régis ap ka eksplike otorite ayisyèn yo, otorite ayisyèn yo twòp tande lòt moun, pran konsiltasyon nan men lòt moun. Alò, m p ap pale de opozisyon sèlman k ap voye pye, non. D'Haïti est une république unie et indivisible. Évidemment, le président Jovenel Moïse représente le pays, mais Jovenel Moïse n'est pas la République d'Haïti. La République d'Haïti, c'est aussi Un moment, un moment, Guichard Doré. Jean-Baptiste, oui, oui. Dakò, Mèt Estimé, Mèt Estimé, Guichard genlè genyen yon entèvansyon l vle fè apwopo. Trè, trè enpòtan. Men, dakò, nou pral fè w tande li. Men a tit, toutalè. A rapèl, lè w tounen, w a tounen sou sa pou nou. Rapèl chèf gouvènman an, doktè Jacques Guy Lafontant fè an, pou l raple yo te gen yon gwo somè ann Ayiti e ki t ap diskite de pwen enpòtan pou peyi an, se yon rapèl, w ap mande w èske l te enpòtan, men pou evite faire d'une mouche un éléphant, e Mèt Estimé, ou plis wè nan repons premye minis lan kòm yon repons pwopòsyonèl avèk absans gwo otorite sa yo nan somè a. N ap tounen toutalè, ann al jwenn Guichard Doré. Guerrier. Men Guichard, fò Guichard ta rele nou ankò paske nou pa t pral. Ah, ok, ou di pa t nan, an konferans? Ann ale. Ok, dakò. Gade se m ap pral kounye a la. Ok, li deja an liy? Ok. Ok. Guichard Doré, bonjou. Guichard Doré, bonjou. Wi, bonjou Bob C, bonjou Guerrier, bonjou a tout oditè Radio Caraïbes. Donk, si w rele, se paske w t ap tande entèvansyon Mèt Estimé ou la? Mèt Estimé, Fernando Estimé, Ok. ou gon reyaksyon ou menm pa rapò a entèvansyon l lan? E n ap salye Fernando Estimé, se yon jèn mwen ki metrize lè kesyon entènasyonal trè byen dayè. An maj de rankont ki te gen nan CARICOM, Ayiti t ap resevwa de fwa yon bon diskisyon avè li, paske se korijinè mwen dayè, mwen Vèrèt, donk mwen salye. E bon, alò sa m ta di se ke ou konnen dosye sa yo, se yon dosye pou trete avèk bokou de pèspikasite, donk, sur ce point, genyen yon sòti de yonn nan responsab de MINUJUSTH an Ayiti ke estime inapwopriye pa rapò o kontèks, pa rapò a la sitiyasyon, pa rapò o zanje. E pa bliye ke nan kontèks ke responsab MINUJUSTH la fè a, Ayiti t ap resevwa CARICOM. E te gen efè dimaj, paske dan la diplomasi, tou kòm an ekonomi, limaj kont pou bokou. Donk, lè w genyen sa, ou kreye yon evènman akote de yon evènman ki peyi a li menm li angaje dè fon pou l òganize. Donk, mwen kwè ke se te inapwopriye e konjonktirèlman e menm o fon, se te pa nesesè paske m pa kwè ke gen de koulwa diplomatik ke dè enstitisyon ki anndan peyi a, ki entènasyonal, nasyonal, ou kab antre an kontak ak gouvènman. Kan on fè di byen, on fè pa di bwi. E se sa m ka atire, e si se te pa t nan sans pou te nwi, donk m pa kwè ke se te oblije pou fè yon kominike, pale nan radyo, eksetera. Ò, la diplomasi, li trete dan dè koulwa enstitisyonèl. Donk, mwen, m kwè ke sou se pwen, le gouvernement a raison, e a trete. Dayè, le président de la République a entretenu avec le secrétaire général des Nations Unies et avant-hier, bon, pa gen yon pwoblèm entre Haïti et Nations Unies, sauf que, d'après les informations m ta konprann, cette décision n'a pas été Une décision venue de New York, c'était là la seule responsabilité de la responsable de MINUJUSTH en Haïti. Donc, je crois que le gouvernement, et à travers le ministère des Affaires étrangères, e mande reprezantan Ayiti ki gen nan New York la pran konsiltasyon, paske sa fè pati de jeu de traitement des dossiers parèy. E dotan pli ke, kòm premye minis la di li, le dosye Petro-Caribe, kontrèman a sa n ap panse, genyen yon pakèt voye monte sou li. Donk, les dossiers d'État, mwen kwè ke gon fason pou yo trete. Si on veut maintenir le caractère institutionnel de l'État haïtien, kèlkeswa dosye, genyen des couloirs pou yo trete. Et sur ce point, le gouvernement a rétabli vérité historique sou dosye sa. Dakò. E, yon ti reyaksyon, Fernando? Rapid. Wi, alò, Guichard, mwen salye w, Guichard. Alo? Wi, Guichard la? Wi, mwen la, mwen la. Ok, Guichard Doré, mwen salye w. Alò, mwen tande eksplikasyon Guichard yo, e Guichard pratikman rejwenn mwen nan analiz la. Alò, sèl sa Guichard pa reponn sou dosye m soulve a. Alò, mwen mande rapèl anbasadè nou an pou konsiltasyon an. Èske Guichard panse se li ki ta desizyon ki pi apwopriye? Alò, mwen se kesyon sa m ta anvi pou n ta poze Guichard pou mwen. Èske se ta k desizyon ki pi apwopriye a? Èske se sa k pi wise, kon di blan ta di a, wise, WISE an fransè? Èske se li ki ta pi wise, Guichard? Bon, le gouvernement a pris la décision. M panse petèt ke gouvènman an gen des données nan men li ke mwen menm avè w petèt nou pa gen, piske. Non, ou menm w ap gen, mwen menm mwen pa gen, men ou menm w ap gen. Non, ou ka admèt mwen pa gen. Donc, le gouvernement, il y a un responsable de la diplomatie qui est le ministre des Affaires étrangères. Il a estimé important de appeler reprezantan yo gen nan Nasyonzini an konsiltasyon, m panse sa fè pati de estrateji diplomatik e pou wè lè gon pwoblèm pou aplani. E ou. Alò, se yon bèl enfòmasyon. Ou ba nou yon lòt enfòmasyon tou ke nou renmen anpil tou, Guichard Doré. Ou di nou te gen yon kout fil ki pase entre le chef de l'État, qui est le chef de la diplomatie, Jovenel Moïse, et le secrétaire général Antonio Guterres. Se toujou byen lè gen kriz sa yo pou nou eseye awondi lèzang. Donk, le fèt ke otorite Nasyonzini ki pi wo a pale avèk otorite ayisyèn ki pi wo a pou eseye awondi lèzang. Paske tankou m t ap fè remake l, Ayiti pa ka fè 1 an deyò Loni, li pa ka fè 2 zan deyò Loni. E le fèt ke tou pa gen anbasadè an plas a Loni, gen de reyinyon, pa egzanp, il y a l'ambassadeur adjoint qui est le ministre conseiller, si se pa li menm ki minis konseye ki gen tit anbasadè adjwen oubyen anbasadè nòmal nou pou patisipe. Pa egzanp, gen de reyinyon k ap fèt o nivo dè anbasadè. Donk, lè se pa anbasadè w ki la, gon ekip bagay ou p ap pèdi paske ou p ap ka patisipe nan reyinyon sa a nan yon nivo k ase elve. E donk, ou p ap gen lavwa o chapit. E pa bliye anbasadè Régis se pratikman yon vye rat lòt bò a, piske anbasadè Régis la depi byen lontan. Donk, li zanmi tout moun, li konn tout moun nan komite dè anbasadè yo, l sou tout dosye. E s on nèg ki s on, e m ta ka di sa, s on vye rat nan diplomasi a. Men gen lòt bagay ki pa konsène MINUJUSTH ke anbasadè Régis ap travay sou yo sètènman a New York. Donk, de fèt, il va falloir, d'une manière ou d'une autre, à défaut d'être dans une relation de confiance, mais reprendre l'ordre dans une relation sentimentale avec l'ONU. Ok. À défaut d'être de deux tourtereaux, il va falloir reprendre l'ordre très, très rapidement, car la crise ne peut pas durer, car nous avons besoin de l'ONU, tout comme l'ONU est présente ici. Alò mwen menm, e sa k fè m te mize anpil sou akò la, wi, ti akò nou te genyen an, e sa k fè m pale anpil de li nan San Fwontyè la. M te prezante kèk grann liy de akò la. Alò mwen menm avèk Richard Doré, nou toulede soti Vèrèt e Richard se medsen. Men, tande, tande non. Pou nou ta kapab jwe yon abitraj nan kesyon an, se pral dènyè kesyon an nan emisyon an maten an. Men m swete ke ni ou menm Doré, ni ou menm Estimé pran sans kesyon m nan. L'autre disait, il le disait si bien, la monnaie rendue est toujours fonction de la somme donnée. Sa, il y a pas de discussion. Men, lè m swiv de entèvansyon yo, entèvansyon kominote entènasyonal la di kote des Nations Unies e reyaksyon premye minis lan, Doktè Jacques Guy Lafontant, m santi genyen sa n rele, e ou sot dakò l avè m, Estimé, gon mank de fair play an relasyon entènasyonal e an diplomasi, gon mank de rezèv, anpil lòt moun kapab konstate l, gon absans de diskresyon. Èske la a, nou pa ban m opòtinite nan reyaksyon de moun yo pou m di atitid yo afiche an, se des attitudes exhibitionnistes? Bon, m panse w rezime sitiyasyon an trè trè byen. L'ONU, Madam Page ki reprezante la MINUJUST ici, ki de la MINUJUST, disposait d'autres couloirs de dialogue. Paske premye sa w ap fè a, ou pa oblije voye on kanon. Ou ka toujou se yon ti bal 45 ou tire anlè, li pa oblije yon gwo kanon. Madam nan kite bal 45 lan, li kite T65 lan, li kite M4 la, li tou lage yon boulèt kanon. C'était pas nécessaire, car madame disposait d'autres couloirs d'information en attendant. Même si à l'avenir, on aurait pu sortir l'artillerie lourde. Mais c'était pas nécessaire de sortir l'artillerie lourde pendant que Jovenel Moïse, tierce personne de la CARICOM, recevait d'autres chefs d'État, même si le sujet était très, très important. Donc, on aurait pu laisser passer les 2 jours, les 3 jours et essayer de donner d'autres signaux. Si signaux yo, yo pa konprann li, yo pa resevwa l jan yo ta dwe resevwa l, à l'instant là, tu peux sortir l'artillerie lourde. Sa, se premye aspè a. Ebyen, le gouvernement haïtien tou aurait pu avoir bon dos, car madame a été inélégant et ça n'a pas été fait dans le sens du fair play. Mais le gouvernement haïtien a pratiquement donné à ce dossier une importance telle, li fè dosye a vin tounen yon gwo kriz. Sa k pase? Ou imajine w si gouvènman ayisyen an pa t pran gwo gwo tonton reyaksyon jan n te pran oubyen l te sèmone madam nan an prive, konvoke madam nan pa egzanp pou sèmone l an prive, èske w konprann dosye a pa t ap pran tout anplè sa yo? Kan sètèn fwa, e m pa konn si w li Maniga anpil nan Introduction à l'histoire des relations internationales d'Haïti, Maniga pral anonse yon fè k pase. Ebyen, minis afè etranjè ayisyen an, ki gen yon jèn konseye k avè l, ki di minis lan, il faut réagir, car on nous a donné un coup de pied dans le derrière. Ebyen, le ministre qui regarde le jeune diplomate fougueux et lui dit, écoutez, mon cher jeune diplomate que tu es, on nous a donné un coup de pied dans le derrière, réellement, mais derrière n'a pas de yeux. Donc, derrière n'a rien vu. Donk, li di konseye a poze w. Ou di se nan dèyè yo ba nou kout pye a, e mwen menm m ap di w, kout pye yo ba nou nan dèyè a, dèyè pa wè l, paske dèyè pa gen je. Poze w zanman m, teke fon w, se pa bagay sa n vin regle la. Donk, sètèn fwa, il faut chercher une manière d'arrondir les angles de manière intelligente. Car la diplomatie, c'est d'abord le tact. Dakò. Mèsi anpil, Fernando. La finesse. Mèsi anpil, Fernando. Richard Doré, ann konkli. Non, bon, je vais conclure. Sa w di, se ke t ap pale de Ayiti pou reyinyon k ap fèt pou leve de fon pou sou a. Donk, li repòte yon dat dèyè, paske se pa ke Ayiti pa vle patisipe, non, mwen gen plizyè moun ki di ke non, Ayiti ap pale avè l, men m panse ke konjonktirèlman, se te pa le moman apwopriye. O moman dat, o moman ke des responsables de l'ONU an Ayiti ap fè deklarasyon ki pa te siye a sa, konpreyansyon ke sèten genyen de dosye de tretman, se de dosye anndan peyi a, donk gouvènman te estime li te enpòtan pou l te pa patisipe. Donk, sou se pwen, e yo repòte l pou yon lòt dat, Ayiti pa gen pwoblèm avèk Nasyonzini, kòm mwen di w ke le prezidan de la Repiblik li te pale avèk le sekretè jeneral dè Nasyonzini, men mentnan si te gen yon pwoblèm, e dayè m kwè ke le responsab de MINUJUST yo raple l a New York, si je konprann trè byen. Donk, mwen kwè ke n ap fè tout sa ki posib, paske Ayiti bezwen de relasyon avèk yon enstitisyon osi enpòtan ke Nasyonzini. Menm ke te kab gen dè zeka de pakou, bon, se sa ap reyisi. Mèsi anpil, Guichard Doré. Ebyen, nan ka sa, se kòmsi w ta kab di a malen. Malen edmi a vagabon. Vagabon edmi. Donk, de tout fason, donk, mèsi avèk Fernando Estimé, ki metrize relasyon entènasyonal la ekstrèmeman byen e ki gen dè emisyon sou Televizyon Karayib. E nou mande lajenès estidyantin ayisyèn jete yon rega sou emisyon sa yo, trè enstriktiv. E Guichard Doré, le grand Guichard Doré, ki li menm se konseye estratejik, se sa? Du président de la République. Donk, se byen malere, zanmi oditè. Donk, moman yo pa ditou apwopriye, men gon mank elegans dè de kote nan kesyon an. Dakò, nou pa gen anpil tan, men senatè Moïse Jean Charles ou t ap. Oh, nan dosye sa a? Oh, men ann wè sa Moïse gen ladan l. Rapid, senatè. Bonjou. Bonjou, Bonjou Daniel. Pale pli fò. Ronald pa ka pale fò. Bonjou. M pa tande l menm. Ou pa parèt menm. Wi, wi, nou ka ale la. Wi, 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 wi. Bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Bob, bonjou Pierre Enel, m pa konn si madam François, m kontan m salye nou maten an. E nou menm, nou pa pral rantre nan bra de fè ant gouvènman avèk minustah, avèk MINIJUST. Avèk Nou menm menm, se pou menm mesye Jovenel Moïse nan tèt peyi a. Jodi a, nou menm pèp ayisyen, depi lè nou te nan Nasyonal Repiblik lan, nou t ap denonse lè y ap gaspiye kòb la. Gen moun ki pa te vle okipe nou. Menm legliz katolik te kritike nou, alòske jodi a nou tande yo tou y ap mande pou yo kapab remèt kòb la. Menm sa nou vle di maten an, sèke nou gentan anonse lakoulè. Jovenel Moïse nou deja bay yon konfyans de sa. Li gen yon semèn pou l di sa l ap fè avèk dosye ti machann yo, avèk dosye fon Petwo-Karibe. Sa vle di semèn nan l prèske fini. Nan ka sa maten an tou, entèvansyon pa nou an, se pou de bagay prensipal. Genyen Nasyonzini ki ap fè yon leve de fon. M kwè nou menm pèsonèlman, n al Nasyonzini pandan 3 fwa sou kesyon moun kolera yo, sou kesyon depa minustah. N al wè prezidan Lula, n al wè Dilma, n al wè prezidan Irigwe, n al wè yon pakèt prezidan nan kontinan an pou nou mande yo ede nou mete minustah deyò paske se yo ki te voye minustah la men. Jodi a minustah kite peyi an, MINIJIS vini. MINIJIS vini an kesyon apui a la jistis ayisyèn. Se vre yo rive nan kafou sou kesyon fon Petwo-Karibe an, men nou menm pitit Desalin, nou pa pral rantre nan bra de fè sa. Sè ke nou menm nou pral goumen, kòb sa pral rekipere pèp ayisyen. E jodi an tou, nou kondane Leta ayisyen ki pa prezan, lefè ke moun ki viktim anba kolera yo, se moun ki òfelen jodi an, gen anpil moun ki viktim de tout sòt, jodi an, gon leve de fon k ap fèt, gouvènman ayisyen boute. Sa se, nou menm, nou kondane. Lòt bagay nou vle di maten an, nan Antèn Radyo Karayib, nou anonse pèp ayisyen an, nou te deja di nou nou pral kriye pèp ayisyen. Nou te di nou sa avan nou t ale nan peyi Kiba. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Sa m wè k ap fèt la a, tande byen klas mwayèn, tande byen mas tèt. Etan done ke nou gen yon defisi bidjetè apeprè 9 milya de goud, Jovenel Moïse, pèp ayisyen al siyen yon akò avèk Fon Monetè Entènasyonal la a, sou baz li jwenn lajan. Jovenel Moïse dakò pou l monte gaz. Jovenel Moïse dakò pou l pa sibvansyone elektrisite anndan peyi an. Bagay sa yo pral marye avèk kesyon lavi chè ki deja nan deng nou. Kidonk pèp ayisyen, mare senti nou nan 2 jou, 3 jou k ap vini la yo, m vle di nou, nou pral kriye anndan peyi an. Kidonk, gouvènman sa pa gen okenn vizyon, yo pa gen okenn plan pou sove peyi an. Moun ki te di Jovenel Moïse pral mete lajan nan pòch yo, li pral mete manje nan bòl yo, ebyen nou fenk kare nan pwoblèm pèp ayisyen. M vin anonse nou, disi yon mwa, lajan ameriken pral monte, dezyèmman, tout flanmi diri, marmit pwa pral monte anndan peyi an. Lefètke Jovenel Moïse dakò pou l kapab koube anba desizyon FMI yo, sou baz pou jwenn lajan, kidonk, se yon moun ki pa gen karaktè, se yon moun ki pa gen diyite, finalman, pèp ayisyen nou nan yon veritab boulo, e sa ke maten an m vin lanse yon apèl nan antèn radyo a. Ok, ok, prezidan. Ranje kò nou, nan jou k ap vini yo, leve kanpe pral fèt nan tout peyi an. Non sèlman Jovenel Moïse pa gen kapasite pou l dirije peyi an, answit, l ap plonje peyi an e moun klas mwayèn ap fè fas yo, l ap mete nou nan pwoblèm pèp ayisyen. Mèsi, senatè. Dakò. Tout moun, prepare nou pou nou leve kanpe. Ok, dakò, senatè. Bòn jounen. Mèsi anpil, senatè Moïse Jean Charles. Se dirijan pitit Desalin. Youn nan pòtpawòl laprezidans demanti enfòmasyon jounal Miami Herald ki ta fè konnen prezidan repiblik lan ta derefize al patisipe nan yon rankont wo nivo ki t ap fèt nan Nasyonzini 28 fevriye pase a sou epidemi kolera a. Lucien Jura anonse reyinyon an repwograme pou yon dat ki poko fikse. Toutfwa, pòtpawòl laprezidans lan presize absans prezidan nan reyinyon an pa gen okenn rapò ak pozisyon MINUJUSTH fas avèk pouvwa an plas la. Lucien Jura ap esplike nan mikwo kolaboratris nou Lydie Alexandre. Te sipoze gen efektivman yon retrèt dè Nasyonzini kote ke kestyon kolera a li menm li t ap au cœur des débats pou wè kòman nou kapab rive jwenn une fois pour toutes du moins ces pistes ki mennen a rezolisyon pwoblèm lan pwogresivman, yon rezolisyon ki te ka pase pa finansman ki pou kondwi pa des canaux kòm asenisman, nou konnen ke kondisyon ijyenik yo, lè yo pa o tòp, yo toujou fondamantalman a la baz de fleyo sa a. Donk, reyinyon ki te pwograme pou efektivman 28. fevriye a Nasyonzini, prezidan Jovenel Moïse pa patisipe ladan l, li pa ale. Men se pa boude l boude l. La preuve, le président de la République, li te gen yon entretien très fructueux avec le secrétaire général des Nations Unies, mesye Guterres, jisteman, sou dosye sa a yè aprèmidi. E la, nou p ap di prezidan an boude l, n ap di pito ke reyinyon sa a, rankont sa a li menm, li repòte à une date ultérieure, nan jou k ap vin la yo, nan pa twò lontan, eben, peyi Dayiti avèk Nasyonzini, peyi Dayiti nan pi wo nivo a, ap genyen pou l chita avèk lòt responsab Nasyonzini yo pou yo kapab jisteman abòde an pwofondè kesyon solisyon ki dwe pote a dilèm kolera a. Mesye Jura, èske absans prezidan repiblik la nan reyinyon an pa ta lye ak pozisyon pouvwa genyen fas ak Nasyonzini? E fò nou fè la part des choses ant reyinyon ki te dwe genyen ant Leta ayisyen o pli wo nivo ki t ap reprezante e Lènasyonzini sou yon pwoblematik reyèl ki se koze kolera a. Sa a, tout moun konnen ke se yon pwoblèm ki preokipe chèf Leta a e anpil, e o pli wo nivo de Leta, se yon gwo sijè de preokipasyon. Mentnan, an se ki a trè a lòt pan kesyon an ke w abòde a, an se ki a trè a pozisyon MINUJUSTH, ebyen, la pozisyon de Leta ayisyen li te klèman eksprime. Le ministère des Affaires étrangères, li klè, li fòmèl ladisi, li eksprime pozisyon li. Vwala, pòtpawòl laprezidans lan, Lucien Jura. Minis finans lan, Jude Alix Patrick Salomon, siyale gouvènman an pa vle monte pri pwodui petwolye yo sou mache an. Toutfwa, gouvènman an ka toujou monte pri yo chak fwa li nesesè, daprè minis Jude Alix Patrick Salomon ki te nan mikwo Winchel Adrien. Gouvèneman an nan yon sitiyasyon, m ta ka di w, ki pa konfòm avèk la reyalite reglemantè e legal. Reyalite reglemantè lan, se ke dwe gen yon ajisteman otomatik dè pri. Lè w di ogmantasyon an, se kòmsi pri gaz la te byen fikse, epi kounye a gouvènman di, a m bezwen yon ti kòb anplis wi, te m ogmante gaz. Se pa sa. Le tèm se ajisteman. Ajisteman an, se pri dacha gaz la k ap fikse l. Dakò? Sètadi se diferansyèl lan. Diferansyèl lan, jodi an li gen dwa 30 goud, demen l 45 goud si gaz la monte, tou kòm li ka desann 15 goud tou si gaz la bese. Men, li fliktye. Li monte poukisa? Se paske diran livè, yo pran, yo konsome anpil gaz paske on a bezwen de gaz pou le chofaj. Tou kòm, an deyò de sa, si gen de pwoblèm nan Mwayen Oryan oubyen kote k pwodui gaz yo, donk ou pa ka jwenn gaz la fasil paske gen de pwoblèm lagè ou de bagay de kote. Kounye an la, kòm gaz la vin pi ra, pri a ogmante. Jiska prèv di kontrè, jou gouvèneman an ap deside ke pri a l ap stabilize l a pri mache a, l ap di l e l ap di ki kondisyon. Dakò? Donk, mwen menm, kòm nou te mande m eksplike ki sa k ogmantasyon, m di n pa gen ogmantasyon. Si yo deside ajiste, se jis mete pri a nan nivo ke lalwa te dwe mete l. Se poutèt sa, lè yo pa mete l, yo konsidere gon sibvansyon a la konsomasyon dè pwodui petwolye pou tèl montan. Li plis de 6 milya de goud. A nòt nivo de responsabilite, on rekonè ojodwi kon sibvansyòn le karbiran. Nou fè konsta, chak fwa ou fè yon konsta, gon bann desizyon ke w ka fè apati de yon konsta. Men fò m di nou, si m dekouvri yon pwi petwòl demen maten, m p ap ogmante gaz. Lapolis fè divès entèpelasyon manm enstitisyon an ki ta enplike nan dosye chèk zonbi an. Revelasyon sa yo fèt nan lansman 2 jou seminè ki t ap fèt pou divès wo grade nan pnh lan sou blanchiman lajan ak kòripsyon. Gregory Jean Philippe. Desizyon pou òganize 2 jounen fòmasyon sou blanchiman lajan ak kòripsyon pou divès wo grade nan pnh la pran swit ak yon konsta direksyon jeneral enstitisyon polisyè a fè, daprè direktè jeneral la, ki swete wè Ayiti sòti nan lis peyi ki gen plis kòripsyon yo. Se de bon augure à ce que la pnh li menm li sansibilize manm li yo pa rapò a fleyo sa yo e ke lòske moman an rive nou menm pou nou kapab sanksyone, pou nou sanksyone jiska la dènyè rigè e ke okenn nèg pa pran kòm pretèks yo pa t konnen ki sa bagay la ye. Michel-Ange Gédéon kòmanse batay kont kòripsyon an lakay li. Sou dosye chèk zonbi a, entèpelasyon ak arestasyon deja fèt. Pou sila yo ki gentan sove yo, Interpol ak pnh pral mete manda dèyè yo ak pibliye non yo, si n dwe kwè nimewo 1 pnh la. Men youn nan kesyon souvan moun yo toujou ap poze, poukisa n ap sezi otan de chèk epitou nou pa gen arestasyon ki fèt? Wi, m ap enfòme moun yo gen entèpelasyon ki fèt. Nou genyen pa pa mwen de 2 manm anndan enstitisyon an ki arete e ki enkwoure nan nivo penitansye nasyonal. Ankèt yo ap kontinye e genyen tou ki an kaval ke avèk Lentèpòl nou pral met non nèg sa yo e manda dèyè yo pou nou kapab entèpele yo. Donk se yon gwo batay. Yon batay ki pa fasil. Se youn nan rezon ki pouse DG PNH la ankouraje patisipan yo pataje konesans y ap pran nan seminè sa sou blanchiman lajan ak kòripsyon an ak ekip yo. N ap raple, fòmasyon 2 jounen sa fèt pou responsab inite espesyalize yo, direktè depatmantal ak enspektè yo anndan polis nasyonal la. Grégory Jean Philippe, Caraïbes FM. Mèsi anpil, Grégory. Direktè jeneral lapolis la, Michel-Ange Gédéon, anonse revokasyon plizyè polisye akòz enplikasyon yo nan move dosye. Nimewo 1 pou enstitisyon an egzije ansyen polisye sa yo ak sila yo ki nan mawon pou ta pote tounen materyèl enstitisyon polisyè ak nan men yo. Direktè jeneral lapolis la, Michel-Ange Gédéon, te nan mikwo Grégory Jean Philippe. N ap aji sou plizyè fwon, n ap pran anpil gwo desizyon wi. Gen anpil polisye ki revoke, gen anpil polisye ki pa an aktivite anndan fòs la, e pou dè rezon divès, swa paske yo te enplike nan yon bagay, oubyen swa yo abandone, swa yo remèt demisyon yo, oubyen swa yo gen yon miz an disponibilite. Nou antann a se ke eleman sa yo retounen a la direksyon jeneral ou a la direksyon de la logistique de la PNH materyèl ki nan men yo an, notamman zam ki nan men yo. Donk, n ap genyen nan jou yo la pou nou fè yon nòt soti a cet effet. E n ap bay yon delè menm pou yo retounen yo, e pase delè sa a, n ap rann piblik non moun sa yo e y ap mete aksyon piblik an mouvman kont yo. Paske jodi a, li pa nòmal ke gen de pezib sitwayen ki pral labank, epi tou de nèg ap atake yo, pa konn kote yo jwenn zam. Nou pa vle ensinye ke se zam pa nou k ap atake moun yo, men kòm se yon kontwòl n ap mete, nou ap asire nou aske zam PNH yo, pwopriyete Leta yo, yo rantre nan bunkè PNH la, pou nou kapab jisteman egzèse yon meyè kontwòl sou sikilasyon zam anndan peyi a. Ou sot koute direktè jeneral polis nasyonal la, Michel-Ange Gédéon. Dola franchi ba 66 goud depi avanyè mèkredi an. Sitiyasyon ki kreye la yon panik sou mache an. Ogmantasyon sa a, li rive nan moman kote relasyon ant gouvènman ak òganizasyon entènasyonal ki prezan sou teren an pa fin bon pase sa. Antouka, premye reyaksyon otorite yo sou dosye sa a, se atravè desizyon sa ki pran nan nivo Konsèy minis an semèn sa a, kote egzekitif la adopte yon arete pou egzije tranzaksyon yo fèt sou tout teritwa nasyonal la nan monnen lokal la nou konnen ki se goud. Fò n di se pa pou premye fwa gouvènman an aji konsa pou mande pou pri yo nan kad tout tranzaksyon komèsyal k ap fèt yo afiche an goud. Se yon konsèy dè minis mèkredi pase a egzekitif la ki sou baz konsta sou jan goud la ap deteryore la vit retounen sou kesyon sa nan adopte arete sa ki soti ayè jedi premye mas lan ki fè obligasyon dezòmè pou tout tranzaksyon komèsyal sou teritwa nasyonal la fèt an goud. N ap raple nan mwa jen lane pase, ministè komès ak endistri nan yon avi ki te pote dat 11 me li te mete deyò te raple piblik la an jeneral ak komèsan yo an patikilye kèlkeswa pwodui a, pri yo dwe afiche an goud selon atik 6 konstitisyon 1987 lan. Premye dosye nou a maten an nan jounal lan se ak Davidson Sainfort soti lane 2015 pou rive 2017 Ayiti kolekte plis pase 5 milya goud taks sou anviwon 50 mil machin pèpè ki dedwane. Mache sa ki ap grandi chak jou pi plis pa fasilite aktivite konsesyonè machin nèf yo ki enpoze kliyan yo yon seri kondisyon tèt chaje. Kiyès ki ka achte yon machin tou nèf jounen jodi an? Ki garanti pou moun ki ap achte machin pèpè yo? Kòman sektè sa enfliyanse ekonomi an? Eleman repons ak Davidson Sainfort. Se sa m te vle gade. Diesel li ye. Diesel li ye? Ok. 4 silend, double. Ki ane li ye? 2002. Ah ok. Oh li pa otomatik, se manuel? Ah ok. Men se konbyen nou mande pou li? 12 mil dola. Jounen jodi a, nan Pòtoprens ak nan zòn ki anviwonnen li yo, machin pèpè pou vann pa manke sa. Nan divès kafou, yo ekspoze tout jounen, gen pou tout gou, e pri yo varye. Se yon sektè kòmsi li an ekspansyon, dizon 3, 3 a 4 lane. Rivelino Charles gen 5 lane depi l ap enpòte machin pèpè pou vann, li konfime pou nou ogmantasyon demann tip machin sa yo e mansyone divès rezon demann sila a. Moun nan si l gen yon 4, 5 mil dola pou l achte yon machin, li p ap janm al nan mezon an avèk 4, 5 mil dola pou l al achte yon machin nèf. Sitou bon, si yo ta mande l yon down 5 mil dola sou yon machin nèf, tan l pral pran pou l peye machin nan, bon l ap peye chak mwa, moun nan gen dwa pa gen mwayen sa. Li prefere pran yon machin, li bon menm si l pa nèf, yon machin nan leta nèf, li woule, konprann? Men machin sa, li asire l achte yon bon machin. Dayè machin mwen yo se machin a leta nèf m byen di w, se machin de 2010 a 2015, 2016 yo. Kouman sektè sa a fonksyone? Èske vant yo sekirize? Ki garanti pou yon moun ki achte yon machin pèpè? Lè nou vann yon moun yon machin, moun nan, premyèman, moun nan vin avèk mekanisyen l, vin verifye machin nan. Lè mekanisyen l fin verifye machin nan, mekanisyen wè tout bagay oke. Nou antann nou kounye an, men nou menm nou bay moun yon garanti 2 mwa sou machin nan. Aprè 2 mwa, nou pa responsab anyen ki rive machin nan. Sitou o nivo motè. Aprè 2 mwa, nou pa, se garanti 2 mwa nou ba w sèlman. Avèk garanti limite sa, achte yon machin okazyon parèt yon chwa ekonomik fòse. Pifò moun jodi a vle sikile avèk plis libète, an sekirite epi nan plis konfò posib. Nou pale ak Georges, yon jounalis pwofesyonèl ki gen fanmi sou kont li, salè l pa depase 50 mil goud pa mwa. Sa pa gen lontan li chanje machin okazyon li t ap woule a pou yon modèl 2018, yon kokenn sakrifis, pou n site pwòp pawòl li. Machin mwen t ap woule avan, se te yon Suzuki Sport ane 1997. E machin sa m ap woule jodi an, se yon Hyundai Creta 2018. Donk, se 2 mond diferan, e Davidson. Tout moun ta sipoze gen aksè a yon machin nèf. Paske, e ou santi ke gon relasyon antre machin nèf w ap woule an e mantal ou. Ou bokou pli an pè, ou santi w bokou pli alèz, ou santi efò lan bokou pli gran antanke imen. Kisa sa, li menm, li koute w an tèm defò ekonomik? Bokou, bokou an se sans ke se yon risk ou pran tou sou sante w lè w ap dòmi trè pe. Donk ou oblije la pou w ka posede yon machin nèf, vin dòmi pafwa 3 zè e pafwa 2 zè, Dieu seul sait. Ou fè plis travay ke w te konn fè dabitid. E se sa m rele mwen menm de manyè pèsonèl yon ekonomi de konbinezon. Ou oblije ap fè sa, ou fè sa, ou fè sa. Ou miltipliye w an 4 pou w kapab senpleman rantre yon ti kòb ki ka pèmèt ou non sèlman achte machin nan, ou gen de bon w ap peye sou li pa mwa, epi answit, mwen menm mwen gen yon fami, m gen madanm, mwen gen pitit. Donk, pou w kapab subvenir a bezwen e famiy ou, a bezwen pa w tou. Ou t ap woule yon machin izaje, kounye a w ap woule yon machin nèf, kisa sa ofri w kòm garanti tou sou le plan ekonomik? Gon yon espès de lapè nan pòch ou vin gen. Machin mwen an, m pa gen lontan m chanje l. Pou sèlman mwad janvye k sot pase la, premye machin mwen te genyen an ki te yon machin izaje, m depanse prè de 12 mil dola, 60 mil goud ladan l, nan yon sèl mwa, avèk 3 pàn ke l ban mwen. Men kounye an m an pè pou 3 zan, pou 5 an. Sur le plan économique, depi w kapab achte yon machin nèf, m panse li mye pou ou. Li mye pou ou e ap gen yon bon ti tan mekanisyen p ap wè w. Ayiti genyen jounen jodi a 11 konpayi k ap vann machin nèf. Yo enpòte chak ane 4000 machin, sa ki fè anviwon 400 machin pou yo chak, konpare ak yon total 60 mil chak ane pou konsesyonè Repiblik Dominikèn yo. Sou boulva 15 oktòb nan Taba, konpayi Sonauto genyen 21 lane depi l kreye e li fè pati 5 pi gwo konsesyonè machin nèf nan peyi a. Direktè vant Sonauto a, Fabrice Rouzier, fè konnen mache sa a vin pi difisil chak jou. Se vre machin nèf yo chè anpil, men kon pwovèb la di l, santi bon koute chè e garanti yo nan avantaj kliyantèl la. Si pa egzanp ou menm ou pral debouse lajan pou achte yon machin izaje, trè souvan ou p ap finanse machin izaje a. Se pran ou pral pran kòb ou, ou kaske moun nan kòb li epi ou ba li l. Men ki garanti èske ou genyen? Byen antandi, ou gen yon avantaj se ke machin nan mwen chè. Men ki avantaj ke w genyen? Allons dire en termes de garantie, se yon machin ke w achte, jan yo di an anglè, as is, tel quel. Sa vle di ke nèg la vann ou machin nan, ou sot a machin nan Miragwàn oubyen Senmak, m ap fè yon blag, men se sa ke l ye, e ou rive Pòtoprens, e gon bagay ki rive, ou mèt tèt ou, sa vle di ke ou kourè pitimi Sengadòf. Achte yon veyikil nèf, ou pa gen, se pa dirèk ditou menm bagay la. Premyèman, ou gen aksè a finansman nesesèman pou veyikil nèf la. Dezyèmman, ou gen aksè a yon sèvis de garanti de majorite mezannaplas yo. Nan Sonauto tankou nan lari Pòtoprens gen pou tout gou e pri yo chita sou mak, modèl ak pwisans machin lan. Men achte yon machin isit la mande yon efò ekonomik ak yon seri demach ke pifò moun nan klas mwayèn nan pa an mezi antreprann. Fabrice Rouzier dakò prezante nou machin ki koute pi ba pri a isit la nan Sonauto. Sa se Eon ke Hyundai fè. Machin sa a se yon machin ki fè 800 cc, li gen 3 silenn. Li pran 4 moun, Li genyen èkondisyone, li genyen, ann di, power door lock, tout sa ke yon moun bezwen. Byen antandi, se yon ti machin, ok. Se yon machin ki fè 90 kilomèt o galon, ok. 4 plas, ou kapab chita, wi. E se yon otomobil ki vini avèk le confort moderne, byen antandi, USB, CD, eksetera. Se yon ti machin manyèl, ok. E pou pri sa a, jan m di w, mwen kwè se youn nan machin ki pli, an nou di abòdab ki genyen. Donk se yon veyikil ki pral mande w, an nou di 12 500 goud. Ki kondisyon yon moun dwe ranpli pou l ka achte yon ti Hyundai Ion konsa? Ki egzijans yo ap fè l labank pou yo peye yon machin konsa pou li? Sou konbyen tan l ap fin peye machin sa a? Pou jwenn repons ak kesyon sa yo, nou gen randevou nan syèj sosyal Bank Nasyonal Kredi a, BNC, nan ri dè Mirak, ak Lionel Guillaume, li se direktè kredi. Sa k enterese tout bank, se kapasite w pou ranbouse prè a. Nou pa bezwen konn ki modèl ou vle pran, sa se chwa w. Men nou menm, sa k enterese nou, se kapasite pou ranbouse l e pou viv tou. Paske nou pa ka pran tout kòb la pou nou, tout kòb ou touche a pou nou fè l afekte a ranbouseman prè a. Nou finanse 70 pousan pou pri kou total veyikil la, sa vle di pri veyikil la plis asirans la, paske se yon bagay ki enpòtan pou nou, pou gon kouvèti dasirans pandan tout dire prè a. Pou ou menm ou gon kontribisyon 30 pousan w ap fè, 30 pousan pri veyikil la, 30 pousan asirans la. Nou pa vle ke chaj de ranbousman an, sa vle di mansyalite w ap peye a, fò l pa depase 50 pousan revni w. Si w gen lòt revni tou ki rekiran, nou kapab konsidere lòt revni sa yo. Men fò w montre ke se yon bagay ki vini regilyèman. Fò w gen yon papye kote w ap travay la ki di w klèman men konbyen kòb w ap touche, e depi konbyen tan w ap travay la. Avan 1 an nan travay la, nou p ap ka akòde w, fò w gen 1 an revolu. Epi kounye a la, fò w montre m ke w gen 2 fwa 27 687 dola. Donk, sa vle di ke chaj de ranbousman an, l ap 50 pousan salè w, sa vle di ke omwen fò w ta touche yon 55 mil goud pou sa, pou ta gen dwa a sa. Donk, yon moun ki an desou de 55 mil goud, li pa ka vini labank pou l mande yon prè pou l achte yon Hyundai Ion. Non, non, non. Paske ou pral gen pwoblèm pou ranbouse. Ou pral gen pwoblèm pou ranbouse paske, pa bliye se pa machin nan sèlman w ap peye. W ap kontinye peye elektrisite, w ap kontinye peye dlo, w ap kontinye peye voye pitit lekòl. E li pwouve, atravè lemonn, ke 50 pousan salè w ki angaje, ou ka pa ka viv byen, men ou ka viv. Si w gen 55 mil goud ou plis, ou kapab fè sa. Sof si ou menm, ou di olye de 30 pousan an w ap pote a, ou pote plis kòm down. Lè sa mansyalite a pral pi piti, lè sa w ap gen dwa a prè. Genyen pou pi piti yon salè 55 mil goud chak mwa, yon travay stab epi yon bon repitasyon kòm moun ki peye dèt li pa sifi. Fòk ou genyen yon bon avalizè. E nan ki nivo to enterè a ye? Le taux, c'est la rémunération du risque. Sa vle di ke plis mwen risk ou a elve, se plis m ap takse w, paske m pa fin twò kwè. Plis ou gen mwens risk, sa fè nou menm nou pale de fouchèt. To a sitye ant tan e tan. Pou prè veyikil yo aktyèlman, nou nan yon fouchèt de ant 12 e 16 pousan. Avèk tout kondisyon sa yo, li difisil jounen jodi a pou anpeche yon moun ki vle gen yon machin prive al fè yon dil nan lari olye li ale nan mezon. Èske genyen mwayen pou fè fas ak konkirans sa a? Direktè vant Sonauto a Fabrice Rouzier plede pou yon aksyon tèt kole ant konsesyonè atitre yo ak Leta ayisyen. Il y a très très longtemps, konsesyonè yo, pa sèlman Sonauto, te reyini kote ke nou te mande Leta egzonere machin sa yo de dwa de dwàn, ok, pou fasilite yon konsomatè avèk des ressources moyennes achte yon veyikil. Sa te fèt, sa te fèt kòrèkteman, men jan ke lejislasyon te pase, se ke li te baze sou yon pri sif, e yon pri sif an goud, ok. Men, alepòk ke bagay sa te fèt, efektivman, machin yo te vin meyè mache. Men, n ap pale fasilman di il y a 10 ou 12 an, m pa genyen l egzakteman devan, men m kapab ba w referans yo. Donk, ti machin ki te anba 1200 cc yo, alepòk, li te benefisye de yon egzonerasyon de dwa de dwàn. Ok. M kapab di w ke avèk monte dola la pa rapò a goud la, valè sif sa pa, li vin nul et non avenu. Sa vle di ke valè ke yo te mete pri sif, sif sa vle di cost insurance and freight, ok, e kou asirans e kòman m ta ka di w shipment machin nan de faktori a Pòtoprens, e valè sa a pa egziste ankò. Sa vle di ke pa gen yon valè ki koresponn a yon ti machin dans le monde automobile. Donk sa vle di ke machin sa a ke yo menm y ap egzonere de dwa de dwàn nan, li pa egziste ankò. Paske, poukisa? Paske yo pa teni an kont de silendri machin nan oubyen de kapasite l, yo kenbe an kont sèlman pri ke machin nan koute konsesyonè la k ap vann li an. Donk, se de bagay ki pou ta rewè, men sa se, ankò yon fwa, se wòl asosyasyon vandè veyikil yo, se vre, men se wòl Leta ki pou di, bon, la a gon pwoblèm paske nou te bay mesye yon avantaj fiskal ki pa egziste ankò. Donk, de ce fait, kiyès ki peye? Konsomatè a peye finalman. Nou menm tou, paske vant nou bese trè klèman.